Men June sa fè ale non pitit. Semèn nan la wè m kenbe w lakay la la li pa fè m byen non paske lè tout timoun pral lekòl pou w pa al lekòl ou konn kòman vwazinaj yo ye talè yo pral panse yon pakèt bagay. Men degaje w ale la pou w ka al fè ti manje a. Tou lave inifòm ou wi paske m prale la m al pale avèk dirèk la pou l ka pran w pou mwen konnen pral gen egzamen. Wi manman. M pa vle w pèdi egzamen an pitit. Se pou nou m ap travay wi. Enben oke manman, m ap kite w wi. Enben ale non pitit mwen, ale, ale. Enben oke. Ou konn kote m te di w kòb la ye? Enben ale, ale. Oke. Dakò. Ashka! Lè matant. Vin al achte sa pou mwen la. Ouf, m pa wè sa m pral fè a sa la. Achte 20 dola vyann pou mwen, 10 goud kawòt, 10 goud pòmdetè. Mezanmi, lontan lè w gen 20 dola Dashna pitit, hum, w ap kwit poul peyi, w ap fè sos pwa frans avè l. Hum. Oh, w ap achte 5 goud magi. Ou tande? 5 goud magi, m ap bezwen ti pat tomat. M panse m gen epis lakay la. Tande? Achte yon ti pwavon pou 1 dola pou mwen, tande? Yon ti piman dous, ou pa konn sa k pwavon an? Wi, matant. Mezanmi, m pa konn depi kilè m kwit yon ti vyann bay timoun sa yo non. Hey! Gad on peyi! Men manman, se chak jou wi bagay yo ap vin pi di. E pa gen moun ki pou di yon mo. Men nou menm Ayisyen, nou bay pwoblèm tou wi. Humm. Bagay yo pa gen chanje pou yo chanje non. Pase pou fè manje la, on anpil kòb wi pou depanse. Lè Laza te la, Laza ban m 10 dola, m al nan mache, m ap kuit poul peyi, kuit pwa Frans, fè ji wi. A, bagay yo p ap chanje. Manman, tout tan m di w sa. Ou pa bezwen ap plenyen, manman. Tout sa w ba nou, n ap pran l. M konnen, cheri, men omwen, fò m ta fè kè nou kontan yon jou. Men mwen m di w sa deja, manman. Bagay yo pa p ret konsa. E se pa ou ki koz sa tou. Se lavi a ki chè menm. Nou menm Ayisyen nou renmen viv nan reziye twòp. Tout sa k fèt se byen. Pa gen kouran, n ap reziye n. Lavi chè, nou reziye n. Men fòk nou di ke nou pa kapab, fòk nou rele anmwe! Pitit, kite sa pou mwen. Tanpri. M pa ka kriye non. Ou menm sèl m gen, tanpri souple. Kite bagay sa pou mwen. Rele anmwe menm. Hum. Ale nan Dachna, achte 5 dola chabon epi achte 2 sachè ou pou mete yo la. M fatige. Men ok matant, m ale wi. Ale. Pa mize non. Non matant. Bon pitit, avèk lavi chè sa, sa nou ka fè? Nou pa gen anyen n ka fè non. An pa janm gon moun non t ka di yon mo aprè Bondye nan syèl la. Paske jan sa ye la si se pa Bondye nou pa gen lavi non. June, vin nan ti do mwen cheri. La multiplication de deux nombres complexes donne toujours un nombre complexe. La multiplication de deux nombres complexes donne toujours un nombre complexe. La, la, la. Jezi se ou ki delivre m, se ou sovè m k ape kenbe m. Manman. Pitit mwen. Depi maten ap lave la, e kisa w kite e pandan e bèlmè ap vini an la? Manman. Chéri. Mwen pwomèt ou m ap fè kè w kontan paske m ap pase nan egzamen. Mwen menm k ap fè kè w kontan. Ou wè si w pase, gwo poul m genyen an, m ap kuit li ba w manje pou kont ou depi w pase. Mwen menm avè w k ap manje l manman. Paske w jwe wòl pa w. Se devwa m antanke manman pou m fè kè w kontan. Pou dat w ap fè kè m kontan manman. Pou kote w mete m la, se pa tout paran non ki fè sa. Se vre. Sa k ap pase kay Kawòl la konsa? E pa paran yo demisyone? Pou Kawòl gen yon timoun 16 an pou l asepte jenn gason ap vin chita devan pòt lakay li? Hee! Bon mwen John m p ap ba w manti. Jan m wè timoun sa yo nan lari a la mwen m p ap asepte w konsa non. Si m mouri sèlman w ap jwenn libète sa. Men toutan m ap viv pitit, m p ap janm asepte w fè kalte bagay sa yo non. Pou timoun 16 an! Pou yon paran asepte pou yon jèn gason vin chita devan pou l rale chèz mete chita devan pòt lakay ou. Oh! Wè mwen menm June, ke tonnè kraze m! Bagay sa pa ka pase lakay mwen. Menm Bèman ki gason an wi. Wè laj Bèman, Bèman pa ka fè frekan sa. Wi Bèman pa ka fè m frekan sa. Se lekòl m mete nou. Se pou nou al, se pou nou lekòl, pou nou aprann sa n ap aprann, aprè n a fè chwa pa nou. Men kounye a m ap redi, m nan solèy, lapli pran m, flanm an pran m nan jaden, m ap fè jounen san manje, san bwè dlo, m ap redi pou yon timoun, kounye a se fri sa pou ta vin ban mwen. Fri sa, en en, sa p ap pase. Non, m ap pale avèk June. Bèman, ou pa wè sa k ap pase kay Kawòl la, la pitit? June, pran chèz mwen fè vin. Hey! Fò w chita pou m ka ba w koze, pitit. M pa ka ba w koze sa kanpe. Mèsi, manmi. De rien, chérie. Tifi 16 an Carole la, jenn gason gentan ap vin mande pou li, Carole pa wont li rale chèz, li menm ki bay chèz la amen wi, amen wi m bay chèz la, bon kote bagay sa ka pase lakay mwen. Manman, m di w sa, m di w sa manman, m di w pa pale nan bagay moun bò isi a. Tout tan m pale avè w, w pa janm vle tande m di w pa pale nan bagay moun bò isi a. Bèman e pa pa pale, gen bagay se, gen bagay ki dwòl anpil tou wi pitit, fò w wè l. Se pa paske se gason w ye, e paske w poko anfante, men gen yon seri de bagay ki moun pa sipoze fè nan figi moun. Gen lòt timoun nan zòn nan k ap leve. Kounye a yo pral pwodui menm imaj sa yo. De preferans, pito l te fè l yon fason, li te demontre ke l pa t vle, tout moun ta wè l, men nan figi moun nan, jenn gason vin mande pou pitit ou, e li fè w konnen kisa l ye pou pitit ou. En en, li pa bon. Bon, mwen m k an verite, men m gen June la. June pa ka fè m bagay sa tou. Li p ap kapab. June p ap kapab, Bèman. M pa t ap fè w bagay sa tou, manman. Ou mèt kwè nan mwen. Manman, lè w di June, June pa fou. June pa ta ka oze l vin fè bagay sa. June pa fou. Manman, depi papa m fin mouri a, se ou menm mwen wè k ap pase tout mizè sa yo. Se ou menm mwen wè ki nan solèy la, nan jaden, wi ou t nan mizè a. Epi pou ta vin pou jan de bagay sa yo ta vin pase, non. Se lekòl ou mete l. Manman m pral nan egzamen an la a. M ap fè kè w kontan. Paske w travay pou m fè kè w kontan. M ap kontan cheri. M ap kontan e m ta swete pou June fè kè m kontan tou. Paske m pase twòp mizè avèk nou. M pran twòp lajan eskont pou nou rive kote m vle nou rive a la. Pou tout sa m w ap andire la a, manman, m ap fè tout sa k posib, tout sa k depann de mwen pou m pase nan egzamen an. Enben oke cheri. M kontan anpil, m konte sou nou. Aprè lanmò papa nou, m pa t ka lage nou nan lari a. M te gentan konnen m pa t gen moun, se mwen k pou te fè tout sa m kapab pou m te mete nou lekòl, pou m te fè tout sa, tout sa nou merite, pou m te fè l pou nou. Nou pa t gen moun ankò. Se mwen nou te gen avèk papa nou, papa nou ale l lage nou nan men m. Se nòmal. Kote nou vle rive a pou m rive avèk nou. Bon mwen pwofesè filozofi sa menm non menn. Yon egzamen pwòch konsa menn nèg la chita la la ba w pakèt nòt menn ba w pakèt nòt menn. Bèman ou gentan ap plenyen. Mwen menm mwen pwomèt manmanm map pase wi frè. Mwen pwomèt li map pase papa. Mwen menm tou m pwomèt manmanm map pase menn. Men misye egzajere frè a. Gade Bèman, manmanm tèlman gou, li pwomèt mwen lap kwit gwo poul li a pou m manje poukont mwen si m reyisi nan egzamen. Zanmi m ap pase pou yon debout kanmenm. Mwen menm tou, manman m di m l ap trè kontan. L ap trè trè kontan si m ta pase nan egzamen an. Sa vle di ou wè se yon obligasyon pou ke nou pase. Wè monchè, pa ta pase, granmoun yo ap mouri sou kont nou. Mouri se rans. Mouri se rans tande brother. Jan w wè m ap pale la la menn, de tout fason menn se egzamen m ap tann la wi paske tèt la, tèt la kòmanse gen twòp bagay ladann menn, tèt la kòmanse bouye menn. Se egzamen m ap tann la wi frè a. Pa nan fè tèt cho monchè, poze ou konnen depi w travay, ou travay pou sa pou w reyisi. Ke w reyisi, egzamen an prèske rive menn. Epi jan n ap travay la nou pa ka pa reyisi. Paske fòk nou fè granmoun yo plezi menn. Tèt la kòmanse bouye menn, tèt la kòmanse bouye. M kap konprann men fòk ou poze, poze menn. Se pa moun ki pral konpoze pou nou, se nou ki pral konpoze. Ok, just poze pou n reyisi nan egzamen an menn. Manman, pou tout sakrifis m wè w ap fè pou mwen la, tout mizè w ap pase pou mwen la, m ap fè tout sa k depann de mwen pou pa pèdi sa. Pitit mwen, se devwa m antanke manman pou m fè sa. E se devwa tout paran. Men malerezman, gen sa ki pa jwenn li. Si tout paran te pran responsablite yo, peyi a pa t ap konsa non. Pa t ap gen ni kraze, ni brize. Paske moun ki fòme, moun ki edike, pa nan boule kawoutchou, pa nan boule lekòl, pa nan ni boule mache. Men erezman ou genyen m la kòm manman responsab. Ah. Bon. Ann la. An wa fè anyen ladann maten an. Bèlmè, ou konnen m pa gen kòb. Lè m gen kòb m pa konn kite w konsa. Kouman w fè pè grangou konsa pitit? Ou pa nan ki peyi w ap viv la? Ou pa sipoze pè grangou, jèn gason w ye. Ti kòb m gen an se li menm m ap sanble la, ou pa wè m soufri sou li. Se li menm wi m ap sanble la pou m peye lekòl la la. Si m pa peye lekòl la ou pa pral ou p ap konpoze non. Bon kounye a lekòl yo vin gon koutim kounye a yo pa bezwen konn si elèv la te ansyen lekòl la, si l pa t ansyen yo voye w tounen. Depi dat ou lekòl sa yo pa ta sipoze voye w tounen pou kòb lekòl. Yo konn paran w. E ti kòb la m ap sanble, bon men ti diri sa la bon pa gen bon tan, moulen pa moulen, se pile m pral oblije pile l la. M pral pran yon mamit ladan m pile l m fè yon ti grenn manje blanch ba nou. M pa gen kòb non pitit. Lè m gen kòb ou wè m konn kite w soufri. E Jenny pè grangou ou pè grangou. Man, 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 vin di w bagay, man. Vin chita, man. Vin la, man. Pale non vit man, ap tande w. Manman. Vit man. Pou sakrifis mwen ap fè pou nou la. Pou soufrans. M ap travay di e m ap mande Bondye fòs ak kouraj pou m fè w fè bèl ti granmoun. Paske w soufri twòp. M ap mande Bondye fòs ak kouraj pou m fè sakrifis pou nou reyisi nan tout sa n ap fè. E pou kapab ede June. June sou kont ou l pral ye la. Pase mwen dwa pa kapab ankò. Se ou menm ki pral kontinye June lekòl. Mwen m ap mande Bondye fòs pou l fè pou l fè pou l fè w wè avni nou. N ap di Bondye mèsi. Pase l granmoun li fè sa l vle. Mwen di Bondye mèsi paske l toujou ba w sante pou toujou la pou mwen, pou reponn a tout bezwen m. Ou pa gen sandal, ou ban m tenis pou m mete. Ou ret grangou pou w ban m manje pou m manje. Men se mwen k pou fè yo pou ou kanmenm. Paske w poko ap travay, m oblije fè yo. Ou p ap janm desu de mwen. M swete sa. Men Bèman tanpri, pa foure bouch ou nan bagay politik Ayiti, pitit. Pou ka gen respè devan fanmi w, pou ka gen respè devan sosyete a. Paske politik Ayiti pa janm piti. Tanpri pitit mwen, fè m pwomès. Manman, se pou ou m ap viv. M pwomèt ou sa. Tout sa w vle, se li m ap fè. E se li m dwe fè tou. Ou pa bezwen enkyete w. Mèsi pitit gason m. Mèsi davans. Mèsi davans. M konn Bondye ap ban m lavi de jou pou m wè avni nou. Mèsi anpil. Manman! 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 Sa k pase? M pase, m pase. Oh, mèsi Jezi. Manman m pase. Oh, mèsi Bondye, m byen kontan. Ann ale. Kounye a la pitit mwen, ban m pran sandal mwen. Mezanmi, m kontan, m kontan. M pase. Kounye a la m pa nan afè lekòl ankò non, se nan inivèsite m pral travay pou m voye w. Mezanmi, m kontan. Mèsi, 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 mèsi. M kontan. Yo, Bèman! Kote w ye la? Ye! Sa gen la? Sa fèt la? Anfòm wi. Dezyèm lè a la men. Sa gen papa? Mwen ti fatige la, m t ap relakse m. Kote manmi an? Manmi sòti la, manmi sòti la, li voye, li voye John ale al achte yon ti bagay pou nou fè yon ti bagay, pou nou fè yon ti manje la. A ben man, kounye a pa gen rans non menn. Kote nou fin reyisi a la menn, pa gen rans. Non, ou deja konn sa. Ou deja konn sa depi ou fin al nan egzamen an la. Depi egzamen an fin tonbe a plon an la zanmi m. Nou te travay twò di pou n pa ta reyisi menn. Zanmi m. Granmoun yo kontan menn. M pa kache pale w patnè, lòt semèn la, yon jèn ti enjenyè konsa. Ah, tèt chaje, nou pral vire kò nou pè. Lòbèy! Manman m travay twòp, manman m travay, manman m travay twòp. Men m felisite kouraj granmoun mwen an menn. Bon, tout bagay yo la gentan mobilize, se nou y ap tann. Wi, manman m te rele moun nan, manman m te rele moun nan, li di m konsa ke pou m al jwenn li. Paske ou konnen lavil l ap voye m. Li te gentan rele moun nan. Moun nan di m konsa ke m p ap gen pwoblèm. M p ap gen pwoblèm lòt bò a. Ou menm ou deja gen moun ou lòt bò a deja, ou menm ou p ap gen pwoblèm. Mwen, manman m te rele. Pa gen pwoblèm, monchè. Kounye a, yo mèt kòmanse rele nou enjenyè. Ou konprann? Ebyen, m pa prete non, menn. M te sèlman te pase kote w. Kote w pral la? M ap rive pi ba la, menn. M pral sòti la, m pral nan rivyè a la, m al fè yon benyen la tou, menn. Anben, pa gen rès non, menn. N ap wè pita nèt. Pita nèt, wi. Ok. Gade. On love. Engine. Manman, nan jeni sivil mwen prale wi. Enjenyè mwen vle ye. M dakò cheri. Tout sa w vle pa gen pwoblèm. Paske se pou ou m ap viv. Mwen konnen manman. M te pale sa avèk Diony. E nan jeni sivil la nou prale. Sa k rele, men, sa k rele jeni sivil la Ebèman? Enjenyè pou aprann pitit, m pa nan afè jeni sivil. Oh! M ap redi konsa pou di m jeni sivil. Ou pa wè bèl kay pitit Mako ap konstwi lòt bò a la? Se sa m bezwen ye. Manman, se jeni sivil opsyon an rele. Se li menm ki aprann nou bagay pou enjenyè a. Se toujou menm bagay la, se jeni sivil. Li jeni sivil la? Wi. An yo ba l yon lòt non? Li pa gen lòt non manman. Mwen enjenyè, m konnen. Tiwan, pa bliye tout sa m di w yo non. Pran anpil prekosyon. Hum. Ou menm sèl la m genyen. Bondye fè w wè tout sa m genyen, se nan ou l pase. M swete w pridan. Pridan anpil. M pa ta vle anyen mal rive w. Mwen tande tout sa w di yo, manman. Ou mèt kwè nan mwen. Fè m kredi. Tanpri, mwen p ap fè w wont. M swete sa. Pafwa se konn bèl pawòl tou wi, nou konn di nou p ap fè wont epi pi devan se pa sa nou fè, sa nou te di a se pa li menm nou fè. Antouka. Wè m pa gentan pase rad yo. Sa m wè. Ok. M pral mete yo nan valiz la pou ou. Ou makomè. E pa m pa wè w pase menm, kòman w ye la? M la wi, ou konnen. M pa wè w menm non. Nou la. Kòman jènjan ye? Li byen wi, e pa w la? A pa pli mal, n ap goumen lekòl la. Ok, ok. Mezanmi makomè, pou w ap mache pye atè nan lari a? Jan moun nan kanton sa ka pale moun mal? Makòm, kounye a la m pa nan bagay mache pye atè, bagay fre la menm. Kounye a la m konsakre m avèk etid ti gason an. Ou pa konprann? Kounye a la anyen pa enpòtan pou mwen. Se pitit mwen an ki pou fre kounye a. Makomè, menm lè sa a, ou pa ka lage kò a konsa. Paske se ou pou al chache bay pitit la. Bon, w ap lage kò w konsa, menm sandal pou pa met nan pye w. Ah, makomè, nan jaden m soti wi, makò. M soti nan jaden. Ah, se pa moman sa kounye a la. Se pa kounye a la pou nou nan fre. Se apre Kounye a la, lè pitit mwen an fini, lè sa m pral fre nou tou lè de, yo pral rele nou manman enjenyè a. Mi. Sa wi. M ap travay pou sa, makomè. Kounye a kote w ap rive la? Devan la, m prale kote yon moun la. Ah, ok, ok. N ale, n ap wè. Enben, mè wi, m tou jwenn ti bwa sa yo sou wout la la. Enben, ok, makomè. M pral fon solo koto. Enben, ok. Enben, ok. Degaje w. Enben, ok. W a salye lòt yo. Enben, ok, makomè. Dakò. Mèman, kòman w ye la? M pa pli mal non. Lakay ou m ta prale la wi, men 200 dola sa pou bay Diwòn pou mwen, di l konsa nan semèn. Lòt semèn, m ap voye yon bagay pou li pase bagay yo pa fin twò bon, ou konnen. Kòman bagay yo ye? M ba ou l nan men wi. Non pa gen pwoblèm non. Ben ok. Di l lòt semèn. Wi m ap di l sa wi. Ben ok cheri m nan. Pote w byen? Mèsi. Ok. Yo Jameson. Manman di yo nap byen jere misye la brother. Manman misye ap byen jere misye. Ou wè misye toujou gen bras nan men lekòl la. Depi wè m al andeyò, manman misye toujou banm aktivite ba misye menm. Monchè, m wè sa wi men. M wè sa paske misye ap byen fonksyone nan fakilte a men. Sa ap byen fonksyone men. Men tou ta sanble ke Didine gen ti zye pou misye. Ah monchè! Lè w di Didine gen ti zye pou misye a, sa vle di mwen m pa wè sa? Ah, m panse w pa t ap swiv. Ah m wè sa monchè, paske dènyèman, ou wè misye ale nan kafeterya lekòl la? Monchè, si w wè kòman Didine ap aranje kò l. Men, pou m byen di w, nèg sa pa nan bagay sa yo non. Misye pa nan bagay sa yo menm, misye pa nan afè fi a menm. Jan fanm sa renmen misye la. Ah monchè bon m di misye, bon m di misye pa nan bagay sa yo. Misye wè ki vin la zanmi m, misye se pou, se pou manman l li vin la frè a. Misye pa nan bagay sa yo. E anplis, yo te pale nou, yo di nou konsa ke lè n pandan nou vin la, nou pa nan aktivite banbòch. Li gen dwa pa nan banbòch monchè, men si se fanm nan k renmen misye, ti fanm nan byen anfòm, byen bagay monchè. Non, si se nèg tankou m brother, m t ap pouse manzè, m t ap pouse manzè menm yon dimanch. E sa m konnen, ou menm ou pa pèdi monchè. Men si se pou misye, misye pa nan bagay sa yo menm. Lè sa fini, n ap voye de yon lòt ankò wi, ay li ba la. Monchè ou toujou di sa monchè, tankou wè lè nèg la pa sou, wè lè nèg la pa sou fi, se lè sa fi renmen l. Konprann? Mwen menm nèg tankou m, manzè, manzè te, te kole sou mwen konsa. A, m te gentan kache sa plizyè fwa monchè. A, m te gentan pran manch, a, m te pran plizyè manch. M konn sa. A, plizyè manch pitit gason. M konnen w p ap dòmi ou menm. A, mwen menm. Oh, te isi frè? M te isi wi man. Kòman w ye la? Mwen byen e ou menm? Mwen nou la. Ou nan jaden? M vin la manman. Wè si w ka fè yon mwayen pou ta fè m jwenn 3 kabrit avèk yon 3 rejim bannann. Oh, ou pral fè fèt avèk yon disip ou yo? Non, pa tèlman fèt non. Wa gentan konnen. Mezanmi, men konsa ou te dwe rele mwen, menm nan telefòn moun yo la pou te rele m. M ta prepare yo. Ou konnen manman, m vin jwenn ou pito. M al gade m wè sa k ka fèt. Dakò. Mezanmi ooh. Kote m ta jwenn yon 5000 goud prete la? Men w te dwe rele m wi pou te di m sa pou m te prepare pou ou, men w vini konsa. Mezanmi ooh. Antouka m pral kote bòsbenn nan la a, m ap gade m wè. Si m ta jwenn yon 5000 goud prete m ba ou. Se pou bannann w ap jwenn bannann nan. Men m gen 1500 goud la m ap ba ou li pou w ka ale. Mèsi manman. M konnen w p ap lage pitit gason w. Se devwa m. Mèsi anpil. Manman, e yo mande 40 mil goud wi pou gradyasyon. E 40 mil goud mande pou gradyasyon nan inivèsite a. Bon, m oblije vin jwenn ou, m oblije vin di w sa paske yo di m asireman, e yo di m gradyasyon an li ka fèt 25 jiyè. Gradyasyon an ka fèt 25 jiyè. Kounye a nou nan mwa jen la, yo gentan mande kòb la, m oblije vin di w sa. Men Bèman pitit mwen, e mwen ki te kòmanse. Bondye ban m fòs ak kouraj, m ka rive la kote m rive a. M pa ka fè bak non. Ti moso tè papa nou te mouri kite a, m pral bay kenbe l. M pa ka fè w wont la. M pral bay kenbe l pou m pran kòb la pou m ba ou paske m pa gen anyen a gate ankò, se sèl espwa sa m gen. Y ap pale de yon bagay, y ap pale de yon bagay bag. Y ap pale de yon afè bag y ap bay e y ap pale de yo di moun, yo di de kostim. Bon, m pa konnen e rektè inivèsite a, m tande li di gen yon seri de bagay se lòt bò l pral achte yo. E gen yon seri de bagay se lòt bò l pral achte yo. Se sa k fè l bay, se sa k fè li mande kòb sa. Men papa w te gen yon kostim li te mouri kite la. Manman! Ah manman! Manman kostim mwen pa mouri kite manman. M panse l ap bon pou ou kounya. Manman w ap jwe wi. Kostim papa m. Kostim kòb wi pou bay pou fè kostim nan manman. Kounya konbyen kòb li ye la? Bon, 1500 dola, 1500 dola yo di pou kostim nan. Bèman, fè total tout sa w gen bezwen yo nèt pou m konn kisa m ap fè. Manman, yo mande 8000 dola. Yo mande 8000 dola, sa vle di 40 000 goud yo mande. M pa konnen, e etidyan yo te di konsa ke yo ka fè, yo ka fè, yo ta sipoze fè fèt. Yo ta sipoze fè fèt, men yo poko fin planifye sou sa. Yo te di konsa ke yo gen pou yo pran atis, yo gen pou yo pran atis. Asireman yo ka pran Zomò. Zomò yo ka pran wi. Sa k rele Zomò a? Mò nan senmityè a yo pral pran Zomò? Manman, manman se yon atis. M panse mò nan senmityè a ta pral pran zo yo. Non, se yon atis wi. Mezanmi mwen mama komè m mele. Sa makomè m pral fè? Mwen m gentan gen espwa yon ti moso tè m pral bay kenbe, men li menm sa l pral fè? M pa ka fè bak non, se mwen ki te kòmanse. Fò m fini. Afè sa pa gen anyen anndan la. M pa fè anyen non, m pa t konn si w t ap vini ou pa rele m. M pa konn si w t ap vini. Pran yon ti moso pen a fig anndan an. Ok, m ap pran nou la. Manmi, e, m te avèk manman m la, m t ap pale avèk manman m de gradyasyon an. M pa konnen si Diwane gentan vini. Men nòmalman, se 25 wi y ap fè gradyasyon an. 25 jiyè. Bon, m te gentan bay manman m tout detay yo. Konsa tou, m pa konnen si Diwane ap vini, la vin ba w detay. Men gradyasyon an, se. Ah, lekòl la. 25 jiyè, ou di m? Wi, se 25 jiyè, wi. 25 jiyè. Men m poko wè Diwane. Bon, l ap vini kanmenm, pase fòk li vin fè preparasyon. L ap vini. L ap vini kanmenm. Y ap fè gradyasyon an nan yon lokal, se la lekòl la chwazi. Nan yon kote ki rele Rainbow. Kote ki rele Rainbow, li gon, se yon restoran li ye. Li gon gwo gwo lokal, li gon bèl lokal anlè. Ok, ok. Se la l ap fè gradyasyon an. Mezanmi, m ap kontan nèt. Wi, se la l ap fè gradyasyon an. Sa vle di m pa konnen si lè Diwane vini li ka ba w plis detay. Wi, wi, wi. L ap di m sa, l ap di m sa. L ap di m sa. Paske li te di m konsa ke li poko konnen, men mwen menm, m te oblije vin di manman m sa. Ok. Sa ka rive ke m te vin di manman m sa pou l prepare l davantaj. E ou konnen gen bagay tou e m ap bezwen, gen bagay tou li menm tou fòk mwen prepare li, fòk li prepare tèt li pou ke li ka ale. Wi, mwen menm m byen kontan w di m sa a la tou wi, malgre Diwane poko vini, pandan w di m sa a la m ap prepare m kite pou li, ou va konprann. Wi. Kounye a la lè l vini, m p ap nan kase tèt mwen, m byen kontan w di m sa wi pitit mwen. Wi. Ok, ok, ok. Ebyen, m prale la, manman m voye m kote yon moun la. Oh, ok, ok. Kote bò de syèl la. Ok. M pral gad pou m wè si m wè li pou m pran bagay nan men l paske m p ap rete non, menm jodi ankò m ap tounen. Men madam, ki kote ou pral la si bonè? Nan fèt gradyasyon pitit mwen, k ap gradye, k ap fete anlè a. Madam, tout moun ou wè k anlè a madam, se moun ki redi pou pitit yo wi. Men m redi pou pa m nan. Men pa la vèy la ye non madam. E pa nan vèy m vini mesye. Madam, se lòt bò a vèy la ye, pi devan wi vèy la ye. Pa bò isi a vèy la ye. Pitit mwen anlè a. Non madam, yo di w vèy la e pa la li ye, se lòt bò a li ye madam. Mesye, rele Diwonn pou mwen anlè a. Oh. Li anlè a, pitit mwen k ap. Madam, yo di w se pa la vèy la ye, oh! Vèy la e pi devan li ye. M pa vin nan vèy. Anben, tout moun ki anlè yo, se moun paran yo redi pou yo wi. Ki anlè a wi. Mesye fò m monte, fò m monte. Non madam ou p ap ka moute non. M ap monte. Madam ou p ap ka moute se pa la vèy la ye madam. Bon yo di w se pa la vèy la ye madam, oh! Madanm, yo fout di w, yo fout di w, yo fout di w deplase la, ou fout kanpe la, ou fout vin bay. Matant! Matant! Yo fout di Dana desann pou li, oh. Madam Maud, ou konnen apre tout tan m fè nan inivèsite a, moman an rive se pou m gradye. Mwen ta renmen w reprezante pou paran m. Paske m santi manman m pa an eta. M pa vle wont devan etidyan yo. Koz ou konnen manman m se andeyò l ye a. Lè m fin gradye, m a al di l sa, olye m vin pran wont devan etidyan yo. Nòmalman m vin kote w, men m pa konn si w ap aksepte demand mwen an.